Bonswa, bonjou tout moun, depandaman de kilè ou pral gade emisyon an, avèk ou Mariam Haïti, ankò yon fwa pou yon lòt emisyon Se Fanm. Sa fè lontan ke nou pa wè, e se yon plezi pou m la ansanm avèk ou pou nou fè yon ti pale. Alò, konnen m ap di nou deja ke m pa pral vin pale nou de kovid 19 oubyen kowonaviris, paske m panse ke nou gen ase enfòmasyon, de bon enfòmasyon, de enfòmasyon ki pa twò verifye, de enfòmasyon ki ale a goch de kisa k ap pase. Donk m pa panse m pi bon moun ki pou al vin di nou anyen sou sa. Sof ke m ap toujou ka di moun yo pou yo respekte distans sosyal lan, pou nou kontinye lave men nou, respekte tout règ dijyèn ke yo mete an vigè pou nou asire ke nou toujou la ansanm avèk mwen pou nou pataje ti moman emisyon sa. Alò m ap remèsye spesyalman moun ki te ale sou paj Facebook lan, ki te fè de kòmantè, ki voye de mesaj prive ban mwen, pou di Mariam nou pa wè w, Mariam kontinye ap gade emisyon w yo, repriz yo ase enteresan, ki ban m de zide sipè enteresan pou m rekòmanse emisyon sa. M ap di nou mèsi. Nou pa konn sa nou fè an, paske tout moun toujou panse ke Mariam se yon moun ki fòt, se yon moun ki, ou konprann, ki detèmine, men gen de fwa, pa rapò avèk de sitiyasyon, sitou sitiyasyon sa li menm ki non sèlman nasyonal e entènasyonal, li gen yon anpriz sikolojik sou tout moun, sou mwen tou. E sa te pran mwen di tan pou m te repanse, rebalanse. Se pa ke m te vle abandone, non, non, pa ditou, men gon moman ki rive, w ap rekesyone tèt ou. E gras a nou menm, nou ban m anvi ankò pou m rekòmanse emisyon. Alò, kòm mwen te di toutalè, m pa pral pale de kowonaviris, de kovid 19, ok? Mwen la pou nou pale de yon sijè m panse ki trè, trè enpòtan e trè enteresan, sitou ki gen rapò avèk fanm. Nan moman sila, kote ke nou gen ase tan, nou gen tan pou nou pase, pou nou ale sou Facebook, WhatsApp, pale a zanmi nou, wè fanmi nou, anfèt moun ki pwòch nou, ki ansanm avèk nou nan kay, piske gen anpil moun ki pa ka deplase pou yo kite lakay yo. Men tan sa, kijan nou itilize l? Kijan nou pran tan sa pou nou fè de retwospeksyon sou de aspè nan vi nou ki enpòtan? Nan tan sa, èske nou pa ta ka itilize l pou nou gade tranzisyon ke lanati ap pouse nou fè? Alò, se sijè sa m gen pou nou aprèmidi a, men anvan m devlope, n ap pran ti poz epi n ap tounen talè pou nou rantre danble. Mèsi anpil, n a wè talè. Si w fèk branche sou Tele Pasifik, ou avèk nou nan emisyon Se Fanm. Ankò yon fwa, yon plezi pou mwen la, ansanm avèk ou, pou nou fè yon ti pale. Alò, avan nou te pran poz lan, nou te di ke mwen pa vin la pou m pale de kowonaviris. Men, ofèt, sa m pral pale an, se apati de kowonaviris lan ki fè nou kapab rantre nan sijè an. Poukisa m di sa? Lefèt ke nou genyen maladi sa k ap fè ravaj nan lemonn, kote ke dè milya de moun afekte pa li menm d'une façon ou d'une autre. Nou genyen dè milye de moun ki afekte a li menm fizikman, genyen dè milya de moun ki afekte a li menm pa rapò avèk emosyonèl, e mantal, eksetera. Yo rete lakay yo, yo pa ka soti. Donk, nan rete lakay pa ka soti an, sa vin ba w plis tan. Paske ou pa gen travay pou fè. Gen anpil moun ki pa travay nan kay. Pa egzanp, nou menm Ayisyen, anpil nan nou pa gen chans pou nou kontinye fè travay ke nou te konn ap fè nan biwo lakay. Donk, pandan ke ou genyen tan sa a, ke m te kapab di, d'une façon ou d'une autre, se yon tan fòse ke ou oblije pran. Paske pa gen moun ki ta renmen ret lakay yo pou yo pa gon travay, pou yo pa gon rantre, pou pa gen anyen k ap fèt. Donk, lefèt ke ou genyen tan sa a devan w ki fòse ke ou sipoze pran, èske li pa ta bon pou nou gade ansanm e de refleksyon, m panse ki primòdyal? Lè m di primòdyal la, sa vle di, m panse ki nesesè. Paske lè mwen menm ap reflechi pa rapò avèk sa k ap pase a, m twouve ke kowonaviris lan, li genyen de move kote. Ann di move kote a, se li tiye moun, li deranje lòd sosyal lan, li bay pwoblèm ekonomik, paske ou pa ka travay, pa gen lajan k ap rantre, pa gen lajan k ap soti, li bay pwoblèm sikolojik, emosyonèl, li bay vyolans domestik. Donk, gen anpil bagay ki kreye, ki negatif. Men an menm tan tou, gen yon lòt kote ke kowonaviris lan li menm, li vin fè yon chita, panse, gade. Paske pa gen anyen ki fèt pou anyen. Sa pa egziste. yon bagay annik jis pase konsa, menm si ke, bon, ann di ke li te kreye nan laboratwa oubyen kèlkeswa l te chimik, kèlkeswa fason ke maladi sa vin jwenn nou. Men l pa vini pou san rezon. Bondye gen yon fason, gen yon bagay ke l ap transmèt atravè sa k ap pase la. Donk, lè ou menm ou gen yon ti tan konsa, olye pou gaspiye l nan fè de bagay ki pa gen, m te ka, granmè m te konn rele yo wazivte. Li te konn toujou di, de bagay ki p ap itil ou anyen, tankou swa fè tripotay sou moun, oubyen pase tout tan w sou Facebook, WhatsApp, eksetera, ou te ka pran ti tan pou reflechi. E nan refleksyon ke m ap envite w fè ansanm avèk mwen, se sou kesyon fanm nan antanke potomitan. W ap di tèt ou, wi, men Maryam, tout tan n ap pale de sa, lè jounen fanm rive, nou toujou ap pale de kijan fanm nan se potomitan. Wi, men nou pral gade l nan yon lòt aspè. Paske jan m te di an, genyen yon tranzisyon k ap fèt. Nou sonje ke lè 2020 rantre, tout moun ap di kèt, e ane sa a se yon ane pou wè klè. Anpil moun te pran pawòl wè klè sa nan yon, m te kapab di sa, nan yon nivo trè ba. Poutan, si w gade byen pou wè, ane sa, kèlkeswa sa ki kache, devwale. Menm nan relasyon, nan travay, o nivo entènasyonal, nasyonal, endividyèl. W ap swiv ke gen anpil bagay ane sa pote, kote ke tout sa k te kache ap devwale. E ane sa tou fòse anpil moun a fè de tranzisyon, de pasaj. Èske n ap swiv mwen? Donk, lè m ap pale de pasaj, de tranzisyon, de rityèl, mwen wè plas medam yo ladan l. Poukisa m di sa? Paske, anpil fwa, nou toujou karakterize ke yon fi, depi l gen tete, li gen chouchoun, kòm medam mwen yo pa janm renmen m di vajen, depi l gen yon pati jenital, donk li s on fanm. Se pa vre. Se pa paske ou gen tete, ou genyen pati ki pèmèt ou repwodui, ki fè ou ofisyèlman yon fanm. E sesi è tèlman vrè ke w ap wè nan plizyè kategori de sosyete, plizyè kategori de peyi, w ap wè ke yo genyen yon pasaj obligatwa pou yon tifi fè pou l kapab vini yon fanm. Gen anpil moun ki rele l rityèl, rit de pasaj, e, kòm de ka di sa, inisyasyon, kèlkeswa jan w pran l lan, genyen yon transfòmasyon ki pou fèt avan ke ou asime wòl, avan ke yo kapab di w ke ou se yon fanm. E menm bagay la tou pou gason. Sosyete an, gen de sosyete, gen de peyi, kote ke anvan yo kapab di yon jenòm se yon gason, fòk li genyen yon seri de etap pou li pase. E nan etap sa yo, se etap ki trè estriktire, ki trè etabli e defini nan kominote sa yo, e si w pa ranpli yo, donk ou toujou rete nan stad jèn gason oubyen jèn fi an. Poukisa sa enpòtan pou nou pale? Alò, nan moman sa, kote ke ou gen yon Ayiti ki an kriz, nou gen tout sòt de kriz nou menm. Bon, anfèt, peyi lòk pou nou, se kòmsi m te ka di w se yon ti malis, paske nou fin abitye ansanm avèk sa. Nou gen peyi lòk pou tout bagay. Nou gen gang ki ba nou peyi lòk, nou gen ekonomi ki ba nou peyi lòk, nou gen politik ki ba nou peyi lòk, nou gen anviwònman sosyal nou ki ba nou peyi lòk. Donk, lòk la, se yon trentren de vi ke l vin ye pou nou Ayisyen. Men pandan se tan, nou te gen de kriz avan lòk la ki toujou la apre lòk la. E kriz ki sa? N ap pale de fenomèn de tifi ki vin manman. Sa vle di timoun k ap fè timoun. Donk, ou gen yon sosyete k ap vin la ki baze sou timoun fè timoun. Ki kote nou panse ke sosyete sa prale si pa gen tranzisyon ki fèt avan ke yon timoun alèkile pote yon timoun nan vant li, ke li vin yon fanm? Paske si pa genyen fanm, paske pa bliye, nou toujou di fanm se potomitan. Men pou potomitan, fò konn kiyès ou ye, fò konn ki wòl ou nan sosyete an, fò konn ki plas ou nan desen Bondye fè a, paske nou tout kreye pou yon misyon. Donk fò konn ki misyon w vin fè sou latè. E tou sa, ou pral pèmèt ou viv bagay sa oubyen konprann sa m ap di an, se atravè rityèl de pasaj ki genyen. Nou pral dekouvri atravè de twa emisyon, paske m si e sèten ke nan sèl sa m ap di jodi a la, nou pa ta ka kouvri tout sa ki gen rapò ansanm avèk rityèl. Donk, nou pral gen de seri de videyo ke nou pral gade ansanm pa rapò avèk de sosyete oubyen de koutim dan lòt peyi ki pral montre nou kijan yo menm yo defini pasaj de tifi a fanm, de ti gason a gason. Poukisa m ajoute gason? Paske Maryam se yon emisyon pou fanm, men li enpòtan tou. Paske la a, atravè eksperyans ke nou pral wè, ke medam yo pral wè, nou pral wè ki enpòtans li genyen tou pou nou genyen mesye yo fè menm bagay la. Paske pa bliye, selil de fanmi se kisa? Se papa, manman, pitit. Donk, imajine w si w nan yon sosyete kote se tout fanm yo ki djanm epi gason pa djanm. W ap gen yon sosyete ki dezekilibre. Menm jan, si w gen yon sosyete kote se gason ki djanm, fanm nan pa djanm, li dezekilibre. Donk, nou bezwen toulède pou nou kapab rann ke timoun sa yo ke n ap pwodui an, nou pwodui yo dan de sitiyasyon, dan de sikonstans, dan de anviwònman ki pwopis a yo menm. Ankò yon fwa, m ap reyitere, se enpòtan pou nou nan yon sosyete, sitou an Ayiti, kote ke nou gen majoritè de fanm, pou nou genyen de fanm ki konprann wòl yo nan sosyete. E lè m ap di wòl yo nan sosyete a, m pa pale de plezi pou bay gason, m pa pale de kouche a nèg, m pa pale de maryaj, se pa sa ou la sèlman pou fè. Gen yon ta distwa pou rive ladann, pou kapab, kòm m te ka di sa, anbrase vrèman fanm ke ou sipoze ye a. Maryam, se kisa ki rityèl de pasaj? Kisa sa vle di? Ofèt, gen plizyè moun ki defini koze sila. N ap pran ti poz, epi n ap tounen tousuit pou nou pale de definisyon sa. Si w fèk branche, m ap di w byenvini nan emisyon pa w la, emisyon Se Fanm, ki pase sou Tele Pasifik, chèn 54. E ou menm k ap gade nou sou Facebook lan, mèsi anpil pou sipò w kontinye ban nou. E pa bliye abone nan paj Facebook lan, n ap genyen de emisyon ki prèske chak semèn ap disponib a nou menm. Alò, e nou te, talè, anvan ke nou te pran poz la, nou ta pral pale de definisyon rit de pasaj. Alò, rit de pasaj la, selon sa ke mwen jwenn nan yon definisyon ki te ka pi senp, paske gen anpil sosyològ, gen anpil psikològ ki pale de sa, psikològ fransè, psikològ ameriken. Alò, gen anpil moun ki enterese nan kesyon rit de pasaj la, sitou moun ewopeyen yo, paske rit de pasaj ewopeyen an, jan nou pral wè l atravè videyo, se de bagay diferan ansanm avèk afriken, azyatik, chinwa, eksetera. Donk, lè yo di de rit de pasaj, yo di se yon tranzisyon de lanfans a laj adilt. Des jeunes hommes, des gason oubyen des fanm, men li depann de laj sa a ke yo fè inisyasyon oubyen pasaj lan, li depann de peyi kote moun nan ye. Paske w a pral wè ansanm avèk mwen ke genyen de seri de peyi, moun yo kòmanse apati de 10 an, e gen de lòt peyi, moun yo kòmanse apati de 16 an, gen lòt peyi, se apati de 20 an ke timoun nan kòmanse nan rit de pasaj lan. Men sa ki enpòtan, se ke se yon tranzisyon de timoun a granmoun. Alò, fò m di nou byen ke si n ap gade sistèm ewopeyen an, li menm ou pa janm genyen yon cassure vrèman de anfans a adilt. Paske lè ou kòmanse rive, bon, ou genyen de 0 jiska 5, 6 an, 8, 9, 10, yo di w se timoun, de 10 yo kòmanse di w se teen, se pre-teen, jan yo konn di l lan, epi pre-adolesan, apre sa ou gen 16, 17, 18, 19, adolesan. Lè w ta sipoze rive nan 18 lan, ki ta sipoze laj legal lan, ou still konsidere kòm adolesan. Ou pral rantre nan 20 tan, bon, wi, gen anpil nan nou menm apati de 20 tan ki ta sanse ta vle adilt, poutan paran nou toujou gade nou tankou jèn moun, tankou teenager toujou, pa rapò avèk konpòteman nou. Tandiske dan dè sosyete, kote sitou pa egzanp de kontinan afriken, yo menm yo trè strik sou kesyon de cassure la. Pa gen nan mitan, pa gen mwen se pre-teen, se swa ou se yon timoun, oubyen ou se yon adilt. E tranzisyon an li fèt sèk li fèt dirèk, li fèt konstwi, epi li fèt de yon fason ke moun ki, premyèman, fanmi an pran l oserye, timoun k ap vini yo pran l oserye. Donk, se yon bagay ki pase de jenerasyon a jenerasyon. E nou pral wè tou atravè videyo ke gen de seri de koutim ki te yon ti jan ekstrèm. Donk, n ap gen pou n wè ansanm plizyè kominote, plizyè peyi, yo menm ki fason yo fè rit de pasaj yo an. Epi nou pral tounen ann Ayiti pou n gade èske nou te gen rit de pasaj an Ayiti, sa k pase ansanm avèk li, kijan yo te konn fè li, e si yo te konn fè l, kisa l te reprezante, e poukisa yo pa fè l jodi a ankò. Ann ale pou premye videyo nou. Alò, nan rechèch mwen, mwen te jwenn anpil, anpil. Men gen ki te trè repetitif paske gen de kote se menm bagay la. Pa egzanp, ou wè peyi Lewòp yo, yo menm, rit de pasaj yo an, ou pral wè ke se premyè kominyon. Gen anpil moun ki va di, kòman sa, premyè kominyon? Wi, premyè kominyon reprezante yon rit de pasaj pou peyi ewopeyen yo, kote ke lè timoun nan li menm, li abiye an blan, l al nan legliz lan, l al resevwa ti Jezi, sa make ke li kite stad timoun nan, li kòmanse nan pwofesyon de fwa li. Sa se youn nan divès kalite rit de pasaj ke yo genyen. Gon lòt ankò ke yo genyen, ki adopte Ozetazini tou, w ap wè ke apati de 16 an, lefèt ke timoun nan li menm li ka al pran yon pèmi de kondwi, se yon rit de pasaj ke li ye. Donk, lè sa yo di w ke timoun nan li menm li gen dwa kondwi, donk genyen si paran yo gen mwayen, yo tou ba yo machin, gen de lòt tou ki yo menm yo jis gen pèmi an sèlman jiskaske yo kapab rive nan 18, 19 an pou yo kapab posede yon machin epi pou yo peye asirans lan pou kont yo. Gen yon lòt kote tou an Ewòp, w ap wè ke yo pale w de lefèt ke timoun nan apati de 18, 19 an li soti kay paran li, l al viv pou kont li, se yon rit de pasaj. Bon, ki yon ti jan trè biza, paske yo menm ankò yo di w, atravè plizyè sosyològ, ke menm lè timoun sa a soti kay paran l, li pa gen yon cassure, li pa genyen yon dekoneksyon vre avèk paran l. Paske a nenpòt ki lè, a nenpòt ki moman, si timoun nan pa ka peye kay la, l ap tounen kay paran ankò. Donk, paran vin tounen yon sòt de maison de retraite. Sa vle di ou pa ka peye l la epi ou tounen kay paran w. Men, nou pral gade atravè lòt sosyete yo, yo menm, kijan yo trè strik, yo trè rigoureux pa rapò ansanm avèk sa yo rele pase de l'enfance à l'adulte lan. E genyen ladan yo ke nou pral di, wouch, poukisa moun nan fè l? Genyen ladan yo nou pral di, a, men se enteresan. Ankò yon fwa, kite pèspektiv nou ouvri, kite lespri nou ouvri pou nou kapab aprann. Paske youn nan bagay ki rive, se ke nou pa janm, nou p ap janm konnen. E nou p ap janm sifi antanke pèp. Tout eksperyans tout moun kapab ede w d'une façon ou une autre. Epi, toujou, toujou, n ap kontinye pran ti tan sa a pou nou reflechi sou nou menm. Èske nou santi ke gon pasaj ki te fèt? Èske nou santi ke nou rive nan adilt la? Èske nou santi ke nou kapab di tèt nou fanm? Atravè tout videyo sa yo n ap gade. Nou prale pou premye videyo an, rit de pasaj jwif. Alò, bar e bat mitzvah, se konsa l rele. Jèn gason ak jèn fi ap selebre bar, se pou fi, bat mitzvah se pou gason, de 12 a 13 an. E se yon fason pou yo demontre angajman anvè fwa yo epi pou yo rekonèt ke yo gen yon responsabilite pou yo swiv lalwa jwif. So, apati de 12 a 13 an, timoun nan ki se yon jwif, li menm, li genyen yon seremoni ki selebre angajman li e rekonesans de fwa li pou l swiv lalwa dè jwif. Apre de semèn daprantisaj, paske yo aprann Tora, yo gen yon seremoni relijyez, e apre sa, yo gen yon selebrasyon, yo gen yon resepsyon, e ki fè ke tout fanmi an akeyi yo, e yo santi yo kontan, yo santi se kòmsi yo te, nou rele sa yon akonplisman. Donk, yo rive a akonpli yon bagay ke paran yo te akonpli, granparan yo te akonpli. Ann gade pou dezyèm peyi kote nou prale. Nou prale nan rit de pasaj de Sater an Mawi. Yo genyen yon inisyasyon ki rele initiation à la fourmi balle de fusil. Se de Brezilyen nan Amazoni, e ki yo menm yo genyen de jèn gason ki apateni a tribi Sater, Mawi, e ki pou yo dwa de pasaj yo a, oubyen rit de pasaj yo a, li fèt a laj de 13 an, e pandan initiation à la fourmi, à la balle de fourmi sa, men kisa ki pral pase. Alò, bal de foumi an, jan n ap gade la, se de foumi, de bal de fizi, se konsa ke foumi an rele, kote gen yon chèf relijye ki pran foumi sa yo, li plonje yo nan yon solisyon a baz de plant, kote li fè foumi sa yo dòmi. Epi, lè foumi sa yo dòmi, yo pran foumi sa, yo mete yo nan de zandwa espesifik, apre 1 è de tan, foumi yo reveye. Men reveye foumi sa yo vin fè ke foumi yo pi mechan paske jan yo te ye avan. Alò, nou genyen timoun sa yo ki gen 13 an, ki pwale, ki pral ranmase foumi sa yo ki nan de seri de boul twal e ki toutouni yo menm, yo pral pran bout twal sa a, oubyen bal de twal sa a, kote ki plen foumi an ladan l, yo pral mache ale vini 20 fwa. Malgre ke foumi an ap pike yo, men yo pa gen dwa kriye, paske si yo kriye, yo demontre ke yo pa gason, e yo poko prè pou yo asime virilite yo a laj adilt. Donk, vwala, men kòman an Amazoni, o Brezil, yo fè gason yo pase de timoun a granmoun. Nimewo 3, se rit de pasaj nan peyi Amish. Tradisyon rele Rumspringa. Nan tradisyon Amish la, Rumspringa, li make yon moman kote jèn gason avèk jèn fi de 16 an, yo ba yo libète pou yo pwofite pandan tout yon wikenn san siveyans oken paran pou y al pran plezi yo. Pandan wikenn sa, yo gen dwa fè nenpòt kwa, yo bwè, yo fimen, yo gen dwa abiye jan yo vle, yo fè tout sa ki nan lide yo pandan wikenn nan. Epi, sa pèmèt yo dekouvri mond lan, odela de kilti e de edikasyon ke yo resevwa. Men sa ki pral enteresan nan kesyon sa, se ke apre sa, apre wikenn nan, apre fen semèn ke yo fin pase an, yo gen dwa deside rete nan eta sa, kontinye bwè, kontinye fimen si se sa yo chwazi. Men si yo retounen vin jwenn fanmi yo, donk lè sa, fanmi an akeyi yo avèk yon bèl seremoni e lè sa yo selebre yo antanke matirite. Sa vle di yo ofri yo tout sa ke yo pa t ko janm te viv nan vi yo ansanm avèk li, epi yo retounen. Men yo gen jiska 20 an pou yo fè sa. Apati de 20 an, fanmi an p ap ka resevwa yo ankò. Donk lè sa yo rete nan espri anfanten, nan espri amizman. Nimewo 4. Alò, nimewo 4 lan, n ap jwenn li nan peyi ki pale panyòl yo, tankou Dominiken yo itilize l, Meksiken yo fè l, tout peyi ki pale espanyòl yo, yo menm, yo pratike l. Se rit de pasaj ki rele Quinceañera, si mari m te la, l t ap di m pa byen pwononse l. Alò, w ap jwenn yo nan Amerik Santral e Sid. Apati de ki laj ke timoun sa li menm li nan quinceañera, se apati de laj de 15 an. Alò, sa ki fèt, se yon mès katolik, kote ke yo fè l pou medam yo, pou yo renouvle ve de batèm yo, e se konsa yo konsolide angajman yo anvè fanmi an e fwa kretyèn yo. Apre mès la, yo fon fèt kote tout fanmi vini, zanmi, epi yo amize yo ansanm avèk moun. Nimewo 5, rit de pasaj amerikèn. Alò, anpil moun konn tande pale de sa yo rele Sweet Sixteen. Sweet lan, si n ap tradui l nan kreyòl la, li vle di 16 an dous. Alò, apati de 16 an Ozetazini, li se yon moman kote ke gen anpil bagay yo pèmèt ou fè. Pa egzanp, yon pèmi de conduire, ou ka genyen l a 16 an. E nan rit de pasaj, si m ka rele sa rit de pasaj amerikèn nan, kote ke yo fon gwo fèt pou timoun nan, gen moun ki ofri timoun nan machin, gen moun ki ba l kont an bank, gen yon pakèt bagay ki fèt jis pou selebre timoun sa, pou yo di l bon kounye a w kòmanse rantre nan adilt. E ki son ipokrizi paske ofèt a 16 an Ozetazini, timoun nan poko yon adilt. E malgre ke timoun nan pral gen 18 an, li still pa konsidere kòm yon adilt. Men yo rele l rit de pasaj. Antouka. Nimewo 6, Rit de pasaj Inwi. N ap jwenn pasaj sa a nan l'île du Nord de Baffin. Alò, ti gason men ti fi ki aje de 11 a 12 an, se yo menm ki, se apati de laj sa yo ke yo kòmanse rit de pasaj nan peyi sa a. Kòman yo fè l? Se ke yo pati ansanm avèk papa yo pou yo teste konpetans de chas yo, si se ti gason yo ye. Kote ke yo pral pèmèt yo abitye ansanm avèk de tanperati, epi yo pral montre yo kòman pou yo chase. Men pandan y ap chase sa, yo genyen yon rapò ansanm avèk zannimo ke yo bezwen fè. Yon rapò dòm a zannimo e se yon chaman oubyen yon ougan ke yo chwazi pou yo fè yon seremoni mistik kote yo ouvri liy de kominikasyon ant moun avèk zannimo. Donk, lè w ap chase, gen yon relasyon sa avèk moun ak zannimo pou respekte. Nan menm tradisyon sa, yo ouvri l a tifi, jan m te di l lan, de 11 a 12 an. Men tifi sa yo, yo pran yo, mete yo dan de kan, oke, ki etabli pou sa, kote ke yo montre yo tout konpetans tradisyonèl yo, tout sa ke yo genyen kòm transmisyon oral de savwa, epi pou yo konn kisa pou yo fè antan ke jèn fi nan kominote oubyen nan tradisyon kilti kote y ap evolye a. Nimewo 7, Rite de passage de Kaham al-Quran an Malezi. Alò, la Malezi se yon peyi mizilman, 3, m te ka di 90 pousan mizilman. Yo menm yo kòmanse rit de pasaj yo a apati de 11 an. E pi patikilyèman pou medam yo, jèn mizilmàn yo, se yon rit ki trè prestijye pou yo paske timoun nan fè yon pakèt tan ap aprann Koran, ki se liv sakre pou mizilman yo, kote ke lè ou fin aprann li, donk yo gen yon jou byen espesifik kote yo fè tout jèn fi sa yo vini vin resite chapit liv sa a pandan yon seremoni devan ni fanmi, ni zanmi yo. Donk, an Malezi, se konsa ke yo fè rit de pasaj lan, men se avèk liv koranik li an ke yo fè l. Nimewo 8, rit de pasaj Masai. Masai se moun ki ap viv an Tanzani oubyen e an Kenya. Yo menm, yo kòmanse rit de pasaj yo a apati de 10 an jiska 20 tan. Alò, rityèl pou moun sa yo, pou yo inisye e ti gason oubyen ti fi, ofèt, pou ti gason yo, yo kòmanse pa pran yo apati de 10 an. Yo mennen yo nan yon kote pou yo pase de ti bebe a gèrye. Oke? Donk, yo genyen de mezon espesifik pou sa, ki konstwi pou okazyon sa. E premye fwa ke yo pral kòmanse ansanm avèk rit de pasaj lan, yo gen yon nwit de seremoni ke yo fè ansanm avèk ti gason yo, kote yo fè yo dòmi deyò nan forè an, e yo vini demen maten, pou yo kapab aprann kòmanse e pa santi konfò modènite gen ka manman yo ankò, se plis pou yo kòmanse mete yo dan le ben. Alò, demen maten lè yo vin vini, yo fè yon jounen ap chante epi y ap danse. Answit nan aprè midi, yo ba yo yon melanj ki gen alkòl avèk san bèf ladann epi avèk lèt. Epi yo ba yo konsome anpil vyann kri, boukannen, eksetera. Apre festivite sa, donk yo sanse prepare timoun sa yo pou yo kapab fè sikonsizyon pou yo. Donk, sikonsizyon an vin rann transfòmasyon an ofisyèl, e apati de sikonsizyon an, yo pral kòmanse soti de timoun nan rive nan stad gèrye pwotektè. E pandan sikonsizyon an, yo pa gen dwa pou yo rele, ni pou yo fè kò yo ay ay, ni pou yo fè ankenn jès ki montre ke yo nan soufrans. Paske sinon, si yo bouje oubyen si yo kriye ou yo rele anmwe, sa vin fè ke yo fè fanmi an wont, donk yo pa, yo poko pare pou yo rantre nan vi adilt la. Donk, apre 10 an ke yo pral pase nan kan, yo pral vin de gèrye e yo pral genyen divès konpetans. Apre 10 an, pral gen yon lòt seremoni ankò, kote ki pral make ke, oke, ou te soti de timoun, ou vin gèrye, kounye a, ou vin gèrye siperyè e ou genyen dwa pou al marye ansanm avèk yon fi ke ou menm ou vle chwazi. E pandan ke w ap prepare pandan tout 10 an sa yo, kominote a li menm li prepare pou ou tou, paske yo ba w kay, gen de seri de bagay ke yo deja prepare pou ou. Donk lè w vini, se annik chwazi madanm ou epi ou pare pou rantre nan vi de pwotektè gèrye ke ou te ale ladan nan. Donk se plis pou ti gason ke yo fè rit de pasaj sa yo o Kenya. Nimewo 9, rit de pasaj etyopyen. Yo rele li le saut de vache Aman. Alò, Etyopyen yo gen anpil, gen yon relasyon trè mistik ansanm avèk bèf. Donk, pou yo, bèf la reprezante yon pakèt bagay. Donk, lè w ap sote sou tèt bèf lan, se sa ki pasaj, rit de pasaj pou Etyopyen yo. Li fèt apati de laj lan, se apati de lè timoun nan kapab nan laj pou l al marye. Donk, m imajine ke nou kapab di antre 18, 20, 22 zan, se nan laj sa ke rityèl sa li menm li pran. Se yon rityèl kote ke li obligatwa pou pase l avan ke w marye. Donk, si w pa pase sou tèt bèf sa yo pandan 4 fwa san ke w pa janm tonbe, ou pa kalifye nan kominote etyopyen an pou w kapab marye avèk kèlkeswa fi an. Donk, ou pral pase sou tèt de seri de bèf ki chatre pandan 4 fwa e bèf sa yo, ou pa ka tonbe ladan yo. Ou pa ka tonbe sou yo paske si w tonbe, donk ou pèdi tout rityèl lan, donk dèlò ou pa konsidere kòm yon adilt. Donk se konsa yo menm yo fè l, epi otomatikman ke ou pase, donk fanmi an li menm li kontan, e vwala, sosyete kote sa a, sosyete etyopyen an li menm, li aksepte w kòm yon gason. 10. Rite de passage Vanuatu, yo rele l le saut du Gol. Alò, Vanuatu an se yon peyi, se yon ti peyi ensilè ki nan mitan Pasifik Sid. Ok? Donk, rit de pasaj sa yo, se pou plis jèn gason ki sipoze sote de 98 mèt de wo avèk yon lyann. Donk, tout moun konn sa ki yon lyann, se yon sòt de kòd ki pa gen rebondisman, ki atache nan cheviy yo, e se li menm ki pral kenbe yo pou yo pa kraze kò yo atè a. Donk, sa vle di yo pral sote, men sote yo sote a, fòk yo tonbe de yon fason pou yo ka kanpe dwat. E si yo ta manke nan sote a, yo mal sote, donk sa kapab koze ke yo gen zo kase oubyen menm tiye yo. Donk, o depa, timoun yo pral kòmanse sote 7 a 8 mèt lè yo piti, men apati de antrènman ke yo pral fè a, y a pral sote plis ke 7 a 8 mèt. Men premye fwa ke ou pral genyen so sa, w ap jwenn ke manman timoun sa yo, manman ti gason sa yo, pral kenbe yon eleman, swa yon objè ki reprezante anfans timoun sa. E apre ke timoun nan sote e ke so a li menm li reyalize, bon, timoun nan pa mouri oubyen kèlkeswa, yo pral jete bòl sa. Donk sa senbolize ke li fini avèk kesyon anfans lan. Nimewo 11, rit de pasaj japonè. Yo rele l Seijin no Hi. Tradisyon ki date de 1200 zan, kote chak ane, nan mwa janvye, pli patikilyèman le dezyèm lendi di mwa janvye, tout timoun, ke se tifi, ti gason, ki aje de 20 an, yo pral mete rad tradisyonèl yo sou yo, epi yo pral vini asiste a yon seremoni ki fèt nan lokalite kote yo ye a, avèk meri kote yo ye a, ki pral fè, yo pral resevwa de don nan men kominote an, e yo pral selebre ansanm avèk fanmi yo le fèt ke apati de 20 an, yo otomatikman rekonèt yo kòm adilt. Rite de passage Confucius, Ji Li oubyen Hai Guan. Antouka, mesye dam, si n ap tande m la, si m mal di l, n a korije m. Antouka, se de peyi, de sèten peyi de la Chine ki yo menm kontinye ansanm avèk tradisyon sa a. E Ji Li an, se li menm ki pou tifi yo, se rit de pasaj tifi yo. Hai Guan, se pou gason yo. E yo fè l apati de 20 an. Donk, se yon seremoni ki onore jèn moun sa yo. Lè yo gon okazyon pou yo onore zansèt chinwa yo tou pandan sa. Donk, sa vle di yo aprann de zansèt lan, epi nan okazyon 20 an sa rive, yo pral onore zansèt la atravè de pratik tipik ki genyen. Tankou pou medam yo, Ji Li, yo montre yo kòman pou yo mare tèt yo, kòman pou yo abiye, kòman pou yo mete de seri de makiyaj nan vizaj yo, e ki tipik avèk tradisyon zansèt yo ki genyen. Seremoni leve solèy. Byenke se yon rityèl ki pa vrèman pratike de nos jours, men ki te trè tradisyonèl, kote ke yo pran jèn fi yo pandan ke yo an laj de pibète, epi al fè yo patisipe nan yon seremoni kote ke yo pral asiste a yon leve solèy. Yo konnen seremoni sa tou sou yon non ki di Nahiyes. E se yon seremoni, kote jan m di l lan, ki fèt pandan ke genyen timoun yo ki an pibète, e yo pral pran yo pou y al kòmanse travay yo, pou yo aprann yo kisa manstriyasyon ye, kisa ki gen, kisa règ lan ye, ki wòl yon tifi genyen pou l jwe, ki prensip ki genyen nan kominote an pou yo respekte. Alò, men genyen de sèten règ tou pandan ke seremoni a fèt, paske se yon seremoni ki dire 4 jou, gen de seri de bagay ke yo pa gen dwa fè nan seremoni sa. Yo pa gen dwa pou yo lave kò yo, ni pou benyen, yo pa gen dwa pou yo touche po yo, yo pa gen dwa bwè ankenn bagay ki pa dlo, epi yo pa gen dwa pou yo pale anpil pandan seremoni sa. Donk gen yon bagay ki trè sakre ki rantre nan koze sila. E yo gen yon dènye pwen nan seremoni sa tou, Apache yo, kote ke yo fè medam yo viv yon zansèt ke yo te genyen, donk yo fè yo pentire oubyen desine zansèt sa, epi eksplike sa zansèt sa reprezante pou yo, e se yon fason pou yo kapab relye e pouvwa zansèt sa ansanm avèk timoun yo. Nou sot gade ansanm avèk mwen la, 13 diferan peyi, 13 diferan kilti ki yo menm genyen de rit de pasaj ki espesifik pou tifi avèk ti gason nan peyi pa yo. Men youn nan bagay ki trè komen lakay chak, se ke rit de pasaj sa, premyèman, li apwouve pa tout kominote an, donk se yon bagay ki trè repandi, ke tout moun konnen, ke se yon etap pou pase. Dezyèm bagay, gen yon tan daprantisaj. Donk, tan daprantisaj lan, se kote ke timoun nan pral aprann tou sa ke li bezwen konnen pou l kapab pase eprèv lan, pou l ka soti de timoun nan, stad timoun nan, a stad adilt lan. E answit, e nan tan daprantisaj sa, ou wè ke fanmi an tou, li bay enpòtans a konesans ke timoun nan li menm, li sipoze genyen pou l pase etap sa. Si n ap pran nan kad Ayiti, premyèman, m pa di pa genyen, paske mwen pa konn tout bagay, men sa ta etone m ke genyen yon rityèl de ce genre oubyen yon rityèl de pasaj ki trè an vòg ke nou pa konnen. Paske mwen, mwen grandi ansanm avèk grann mwen, m pa t janm te tande kesyon pasaj de timoun a, oubyen tifi a fanm. Byenke grann mwen li menm, li te gen yon fason ke li te ban m yon edikasyon ki pèmèt mwen kapab di ke grann mwen te fè yon rit de pasaj ki enfòmèl. Nou pa ka pran, nou pa ka di ke nou jwenn li lekòl, paske lekòl, ofèt, se yon fòmasyon, se yon fòmasyon ki trè, kòman m te ka di sa, ki trè dinamik, ki trè liv oryante, ki trè striktire pa rapò avèk sosyete, li pa gen ankenn rapò ansanm avèk rit de pasaj. Ki kote nou te ka jwenn koze sa a? Fanmi, ankò yon fwa, nou repoze pwoblèm fanmi an. Nou genyen de fanmi monoparantal. Nou genyen de fanmi ki kreye pa de jèn tifi ki poko menm pase de stad ki te timoun nan a stad manman an. Donk yo pa genyen l. Donk kote nou pral jwenn rit sa a? E se yon bagay pou n poze tèt nou, se yon etap ke nou wè ki primòdyal nan lavi timoun sa yo. Se vre ke gen anpil nan sa nou sot wè yo la ki lese nou a depanse, èske yo pa twò ekstrèm, pa egzanp, e pran yon so de 98 mèt, èske se yon bagay ki lojik, èske li bon, li an sekirite pou kite yon timoun al nan forè pou kont li, pou l dòmi deyò, si li gon bèt ki mòde l nan nwit. Donk, genyen de bagay ki pral parèt nou trè eksesif. Men poutan, nan kominote kote li fèt lan, li enperatif paske genyen yon kasir ki pou fèt, e kasir lan fòk li fèt de manyè strik pou timoun nan ka konnen ke se pa yon jwèt, pa gen nan mitan. Se swa ou s on timoun oubyen ou s on granmoun. Malerezman nan sosyete nou an, nou pa remake sa. Nou remake ke, pa egzanp, ou genyen de fi k ap viv ka paran yo jiska 40 an. W ap gade gen de gason ki viv ka paran yo jiska 45, 50 an san pwoblèm, san ankenn anvi de m pral lwe kay, m pral fè de seri de inisyativ pou kont mwen. Manman yo tou, yo ankouraje ti mesye oubyen sèten medam pou yo fè l. Gen moun ki ka di, Mariam, e, petèt ke se nan maryaj ke Ayisyen li menm li fè rit de pasaj li. Èske nou kapab di ke atravè maryaj gen yon rit de pasaj ki fèt? Anfèt, lè w marye, ann pran ka de yon fi. Lè w marye, ou soti sou titèl paran w, ou ale sou titèl yon mari. Men ou toujou sou titèl. E lè m di titèl la, sa vle di ou toujou sou lobedyans yon moun. Ou toujou sou yon responsabilite yon moun. Donk ou soti sou responsabilite paran w, ou ale sou responsabilite yon gason. Sa se nan maryaj nòmal yo, kote gason an li sipoze ba w kay, li sipoze ba w manje, li sipoze pran swen w, ou menm tou w ap pran swen kay lan, w ap pran swen moun nan, w ap pran swen timoun yo, eksetera. Donk m pa ka enkli koze sa a nan fason rityèl nan lòt peyi yo fèt lan. Alò, ankò yon fwa, m pa egzije ke nou adopte ankenn lòt rityèl ki pa sanble nou, paske gen anpil bagay n ap pran de Ewopeyen yo la k ap ba nou anpil pwoblèm nan sosyete ayisyèn nan. Gen anpil vis ke nou pran nan sosyete amerikèn nan, nan jan y ap evolye nan atis, eksetera, ki bay pwoblèm kounye a nan sosyete ayisyèn nan. Sa vle di ke se pa al di, se pa di m di ke fòk nou al chwazi youn nan sa, nan 13 sa nou sot wè yo non. Men sa mwen envite nou fè, se panse a kijan an Ayiti ou kapab di yon moun soti de, anfèt, pi presizeman yon tifi, li soti nan laj timoun, nan anfans pou l rive nan laj granmoun, pou l rive nan sa nou rele fanm nan. E li enpòtan, ankò yon fwa, poutèt kisa? Paske fanm se potomitan fanmi an. Nou gen yon sosyete ayisyèn ki konstwi sou do fanm. Se nou menm ki nan mache, se nou menm k ap bay manje, se nou menm ki fè tout kalite, se nou menm ki manman, nou papa, menm si gen gason nan kay la, 90 pousan dè tan, se nou menm ki fè tout bagay yo. Donk, si nou menm ki fanm sa k ap evolye sa yo, pa genyen, e pa fè ankenn aprantisaj, nou pa respekte ankenn lòd etabli, kote ke gen de seri de bagay fò n te konnen, gen de seri de eksperyans fòk yo te di nou li avan ke nou rantre pou nou fè de seri de lòt eksperyans. Donk, li pral vin koze yon deklen nan kominote an. Ankò yon fwa, si genyen yon moun la ki konnen yon rit de pasaj, ke petèt ke m pa okouran de li, paske m pa konn tout bagay, e m ap byen kontan resevwa enfòmasyon sa yo pou m pataje ansanm avèk nou. Paske mwen panse ke li enpòtan. E toujou, li enpòtan paske nan moman sa, n ap retounen sou kovid 19 lan, nan moman kowonaviris fòse fè ke nou rete anndan kay sa, se pi bon moman pou nou fè yon retwospeksyon de tèt nou. Èske mwen menm, mwen kapab di tèt mwen nan moman sa, donk kisa rit de pasaj ayisyen an ye? Kisa sa vle di pou nou menm Ayisyen pase de timoun a granmoun? Kijan nou fè l? Kijan sa fè posib? Antouka, jan m te di l lan, mwen pa konnen l mwen menm pèsonèlman, men ou menm k ap gade m la, si w gen enfòmasyon sou sa, n ap trè kontan resevwa l. Ou ka ale sou Facebook, ou tape Se Fanm, epi w ka ekri nou atravè Facebook, ou ka ekri nou atravè WhatsApp, oubyen ou ekri nou pa imèl ki se emisyon sefanm@gmail.com, jan w ap gade l anba televizyon an la. Donk, mwen kite nou nan refleksyon nou. Paske m panse ke li lè li tan pou nou menm fanm, pou nou fè yon refleksyon ki pa sipèfisyèl ankò. Lè m di sipèfisyèl la, sa vle di se pa gade fanm nan sosyete a, fanm ki pa prezidan, fanm ki pa ka senatè, fanm ki pa ka premye minis, sa se sipèfisyèl. Ann gade vrè pwoblèm fondamantal ke nou genyen. Kote ke gen anpil nan nou ki poko menm ka di tèt yo fanm, paske yo pa konn sa sa vle di. Malerezman pou yo, manman yo pa t konnen ki sa k te vle di manman pou te ka montre yo ki sa sa vle di yo menm manman jodi a. E akoz de fenomèn tifi k ap fè pitit sa a, donk nou sijè ak yon deblozay nan kèlke zane ke nou p ap ka jere si depi kounya nou pa pran konsyans ke nou gen yon mank, nou gen yon trou vid e, jan yo konn di l an franse a, la nature a horreur du vide. Sa vle di si ou pa fè sa w gen pou fè a, pi devan w ap jwenn ke ap gen plis pwoblèm nan peyi a, paske nou pa genyen de fanm konsekan, nou pa konn kisa sa vle di fanm, nou pa genyen de manyèl ki pou di nou fanm, menm lè w al lekòl ou fè gran, ou gran diplome, ou son doktè, ou son sesi sela, sa pa vle di w son fanm pou sa, ou gen dwa plen lajan, men w poko janm kapab konprann e ni konnen kisa sa vle di fanm, donk li lè li tan pou nou etabli petèt yon dwa de pasaj oubyen yon rit de pasaj ki pwòp a nou menm. E lè m di pwòp a nou menm nan, poukisa? Paske lè n ap gade tout sa ke nou kopye nan lòt sosyete yo, gade kijan rap kreyòl evolye, gade bif, jan yo konn di l la, ki genyen nan kesyon rap kreyòl, gade kijan medam yo ap abiye pifò ladan yo pou yo fè de videyo. Gade ki jan de polemik medam yo chwazi pou yo fè. Men tou sa se de kilti, kilti ewopeyen, kilti ameriken ke n ap kopye. Sa pa rantre nan kilti ayisyèn nou. E bagay sa yo pral vin koze pwoblèm pi devan. Paske plis n ap gade bagay sa yo, se plis n ap soti andeyò de nou menm. E sa ki bèl la, se ke nou, yo aprann nou, depi lesklavaj jiska jodi an, renmen tout sa ki andeyò de nou menm. Tout sa k sanble avèk nou Ayisyen, nou pa renmen l. Nou gen vodou a ki sanble avèk nou, nou di se dyab li ye. Ok, nou gen kilti ayisyèn nan, avèk manje l, avèk langaj li, nou di l se satan, nou di l li pa bon, nou rejte l. Se sa yo montre nou. Donk kounye a, ou pral adopte de bagay ki pral nwi w pi devan. Paske ou p ap janm ka lòt moun ke Bondye te voye w ye a. Ou te mèt te konn fè mekòp plis ke mekòp ki gen, yo te ka transfigire. Men w ap toujou ka rete sa w ye a. Donk, ann aprann a konnen tèt nou. Ann aprann a itilize ti moman sa a ke nou genyen la a. Ann aprann a viv li de yon lòt fason. Leve nan maten, fè egzèsis sa a. Priye. Remèsye Bondye pou nwit li ba ou an. Pran yon fèy papye. Epi di tèt ou ke pandan jounen an, ou pral siveye, ou pral aprann, ou pral gade granmoun ki bò lakay ou oubyen manman w, oubyen yon moun ki pwòch ou ki se yon grandèt. Ok? Epi kòmanse poze l kesyon. Kisa sa vle di fi? Kisa sa pran? Ki pwosesis ki genyen pou transfòme yon tifi an fanm? Epi apati de done sa yo, gade pou wè ou menm si w koresponn avèk sa moun nan di an. E si w ta rive ke ou ta wè ta gen fay, byen ke mwen menm tou lè m fè egzèsis la mwen m gen anpil fay, donk pran chemen pou al aprann plis, aprann konnen kote w soti, poze kesyon, priye pou kapab jwenn wout ou, pou kapab jwenn rit de pasaj pa w lan, pou kapab fè de ou menm yon fanm djanm. M konnen gen gason k ap gade m tou, M di menm bagay la pou gason. Pou n kapab fè de nou menm gason ki djanm. Antouka, m ap kite nou la. Se te yon plezi pou mwen pou m te retounen sou sèn nan ansanm avèk nou. M garanti nou ke mwen p ap rete nan silans mwen ankò. E ankò yon fwa, m remèsye tout ekip mwen ki toujou ansanm avèk mwen. Mesye Jean Robert Amboise ki o konsòl, ki fè limyè, epi nou gen Ricardo, petit frère, ki menm se dezyèm kameramann mwen, aux côtés de mon mari, nou gen Jovenel ki li menm kontinye, pa Jovenel Moïse, men Jovenel Destiné ki toujou a la baz pou l fè kowòdinasyon pou emisyon an, nou genyen Yves Rony ki toujou la o konsòl. Donk mèsi a tout ekip la ki pa janm lage nou e mèsi a ou menm ki toujou pran ti tan pou gade emisyon sa a. Yon gwo bizou pou nou tout. Mèsi pou tout ankourajman nou yo, moun Facebook yo. M ap kontinye ret tann sijesyon nou, m ap ret tann kòmantè nou yo, toujou byenveni. E pa bliye abone w a chèn Facebook nou an epi avèk YouTube, Instagram pou nou kapab toujou rete an alèt a nouvo emisyon yo. Se te yon plezi pou m te avèk nou aswè oubyen maten oubyen a midi, depandaman de kilè w gade nou. Gwo bizou tout moun, epi a la pwochèn pou yon lòt emisyon Se Fanm. Au revoir.